M poko janm wè yon ti granmoun sanwont tankou ti granmoun sa yo bay pou Ariel Henry sa. M poko janm wè granmoun sanwont tankou granmoun sa non. Pou granmoun sa gen kè pou tout sa k ap pase nan peyi Dayiti la, granmoun sa gen fyèl li ret la nan tèt peyi a la. Li ret la nan tèt peyi a, l ap gade pèp la k ap mouri, l ap gade pèp la k ap pase pay. Li pa janm bat bouda l sou pouvwa a. Poutèt li wè pèp ayisyen an pa ka antreprann kote li a pou yo devore l menm jan li te fè al tiye prezidan lakay li a. Si l te wè pèp la te ka al pran kote li a pou yo masakre l menm jan l te voye al masakre prezidan Jovenel la, li t ap bat bouda l sou pouvwa a. M tande y ap pale de Grenn Sonnen, m tande y ap pale de Ravis, m tande y ap pale de Guy Philippe. Si yo te Ayiti ki te ka al pran Ariel Henry kote l ye a, e pa sèlman nèg sa yo sèlman, gen nèg nan peyi Dayiti la, si yo ta vle al pran Ariel Henry kote l ye a pou y al pran l, pelo yo pa sou sa. Yo plis renmen lajan, men yo pa renmen pèp, yo pa renmen peyi. Yo plis ap fè demach pou Ariel Henry ka ba yo lajan. E sa k fè yo pa al pran Ariel Henry kote l ye a. Men Babercue avèk Krisla, si nèg sa yo met tèt yo ansanm, yo chache lòt nèg met ansanm avè yo toujou. Yo ka al pran Ariel Henry kote l ye. Ti grenn polis k ap ba l sekirite yo, si yo pa bat bouda yo, kouri al met kò yo yon kote, fann bouda yo ak kout zam. Poutèt yo pa t ka defann Jovenel non. Yo pa t ka defann Jovenel ki te yon prezidan. Jovenel Moïse te plen plen sekirite lakay li ki t ap ba l sekirite. Ebyen nèg yo al tiye l anndan kay li, masakre l, fè l tout bagay. Pa t gen yon sekirite ki te la pou te defann li. Ebyen konsa tou, kounye a la, y ap bay Ariel Henry sekirite. E konsa, nèg sa yo, Babercue, Krisla, kèk lòt nèg ankò ki renmen peyi a, ki pa pran kidnapin met devan yo pou y ap souse pèp la, e sou kiyès y ap fè kidnapin ankò, e sou ti pèp la, sou ti malere yo y ap fè kidnapin. Gwo nèg ki chache zam met nan men yo pou yo fè kidnapin yo, yo p ap janm kidnape yonn ladan yo. Si nèg sa yo te gen volonte pou yo te gen peyi, yo ta pral pran Ariel Henry kote l ye a. Yo ta pral pran Ariel Henry kote l ye a, epi yo menm yo t ap met moun yo, yo t ap met moun pa yo kote Ariel Henry ye a, epi yo t ap met moun pa yo nan tout administrasyon leta yo. Peyi Dayiti e pou nou l ye, e pa pou blan l ye, e pa blan k pou ap deside pou nou. E pa blan k pou ap deside pou nou. Peyi a se pou nou l ye, nou k pou deside pou li. Se nou k pou konn sa pou n fè pou peyi a. Kòmsi blan an pran Ariel Henry, l mete l la nan tèt peyi a, tout sa k ap fèt Ariel Henry pa kyè, mon enspektè yo tiye Kwadèboukè, m pa tande Ariel Henry di anyen de bagay sa a. Se kòmsi sa pa anyen pou Ariel Henry. Epi moun mouri byen lwen, nèt an Irak, Ariel Henry ap voye kondoleyans, l ap kondane zak moun ki mouri nan peyi byen lwen. E mon enspektè ki mouri la, nèg y al pran anndan legliz. E devan legliz la menm, depi anndan legliz la, yo ba l bal, yo tiye l, yo rale l met deyò, pou y al rache l miyèt moso devan legliz la. Kisa Ariel Henry di e kisa l fè? Kwadèboukè sa depi avanyè sa, Kwadèboukè sa ta dwe sèke. Tout semèn nan sèke nèt, pa janm etire kò yo la avèk militè, lapolis. Atake yo, limpya Kwadèboukè sa, etire dèyè vakabon k ladan l. Nou pa ka fè sa, mande konkou etranje, mande konkou entènasyonal pou nou kab netwaye peyi a, etire zam nan men vakabon k ap fè krim nan peyi a. Ki sa k te Lanmò 100 jou k ap bat bouda l, k ap bay lapolis defi, k ap pale avèk awogans? Ki sa k te Lanmò 100 jou? M kwè paske l wè se yon pakèt malpwòpte nou ye. E sa k fè li ka pale konsa anfas nou. Hein? Ki sa k te Lanmò 100 jou? Hein? Nan ki peyi serye ou ta wè yon bandi kanpe l ap pale anfas Leta konsa? Pou yo pa ta, depi tann dat sa, pou yo pa ta bonbade zòn sa avèk bandi sa k ap rache koupe ladan. Hein? E paske se yon Leta malpwòpte nou gen. E sa k fè Lanmò 100 jou ka al pran yon chèf anndan legliz li pou l sot deyò ansanm avè l pou l al tiye l, rache l miyèt pa miyèt, paske l konnen l ap fin fè sa, l ap sòti byen. Men nou menm mesye bandi sa yo, nou gen fyèl, nou gen fyèl, e kòmsi bagay ki rele lanmò a, li pa egziste pou nou. Men nou te wè kòman Anèl Joseph te mouri. Nou te wè kòman Rodma te mouri. Nou te wè kòman anpil lòt nèg pase mal. Kòmsi nou menm, nou dèyè pou nou pase menm jan avè yo. Nou p ap bay zam, nou p ap bay vag, nou p ap lage zam nou, nou vle pou n mouri menm jan avèk Anèl. N ap mouri, n ap mouri. Nan moman e nan dènye jou nou ye, nou gen pou n mouri kanmenm. Paske tout, depi se bagay ki mal w ap fè, ou gen pou w mouri kanmenm. Poutèt mal la gen pou l mache dèyè w atake l tiye w. An pou n pran peyi, pou n ap fè sa nan peyi, en? Pou n pran peyi pou n ap fè sa ladan l. Nou wè peyi a pa gen leta, se yon leta malpwòpte, yon leta kaka peyi a genyen. Epi nou menm nou pran peyi a pou n fè pèp la pase mizè, met pèp la nan kouri, pèp la pa gon kote l ka rete, tout zòn pèp la rete, se kouri kite zòn nan. Bon, ki kote ki gen Ayiti pou pèp la rete la? Tout vil andeyò yo, se menm bagay la k ap fèt ladan yo. Tout vil Pòtoprens, se menm bagay la k ap fèt ladan yo. Pèp la se kite kay yo, pran lari al dòmi nan lari, al dòmi anba pye bwa. Se kay pèp la k ap brile, se pèp la k ap mouri. Epi peyi a gon leta ladan l. En Ariel Henry, granmoun sanwont, granmoun visye, bat bouda w. Ou prefere al mouri nan prizon. Si yo pa antre pran w al tiye w nan kote w ye a, ou prefere al mouri nan prizon. Mwen menm, mwen konnen kanmenm, nan dènye jou yo gen pou yo antre pran w nan primati pou y al tiye w. Nan primati menm w ap mouri. Ou p ap gentan pral mouri nan prizon non. Nan primati w ap mouri. Jan w te voye al tiye prezidan Jovenel lakay li a, konsa yo pral tiye w nan primati. Poutèt se labib menm ki di sa. Ce qui frappe par l'épée périra par le même épée. Jan w te voye al tiye prezidan lakay li a, konsa yo pral tiye w nan primati. Yo p ap gentan pou y al tiye w lakay ou. Nan primati menm yo pral tiye w. Paske e lè w renmen, e m pa kwè w al dòmi lakay ou. Granmoun sanwont, granmoun deregle. Alò wè kòman nou ye nou menm Ayisyen, nou pa renmen peyi nou vre. Se lajan nou renmen men nou pa renmen peyi nou. Paske blan pa ta ka pran mete nou nan tèt peyi a la. Pou wè tout sa k ap fèt nan peyi a la, pou poze kò w la, anyen pa anyen pou ou. Men kòman nou met peyi Dayiti wi jounen jodi a. Men kòman nou met peyi Dayiti. Nèg tankou André Michel, Nenel Cassy, nèg sa yo pa ta dwe ap viv nan peyi Dayiti toujou. Nèg sa yo, premyè moun pou yo ta pran masakre yo se nèg sa yo. Paske si peyi Dayiti rive kote l ye jounen jodi a, se André Michel a Nenel Cassy ki mete l. An nèg sa yo kounye a se yo k ap byen viv, ki gen ministè nan men yo k ap fè gwo lajan epi pèp la menm nan tout sa k pa bon. Non. Pèp ayisyen, nou demisyone. Nou demisyone pèp ayisyen. Hein, kote ayisyen ki te konn ap pran tonton makout, met kawotchou nan tèt yo, rache yo, mare yo nan bouda machin, fè machin trennen yo. Kote ayisyen sa yo? Pa Ayiti ankò? Hein? Rete mesye. Gade yon pèp. Pèp la fèmen de je l kite tout bagay ki mal ap pase nan yon peyi. Pèp la pa ka leve pou l pran manchèt, pran pikwa, pran baton pou l sòti pou l pran lari. Tout sa k sòti pou pa kite yo viv, pou yo manje yo, devore yo. Nou gon prezidan nan yon peyi k ap defann nou. Nou wè nèg yo ale, yo tiye prezidan an. E depi yo fin tiye prezidan an, yo pran pouvwa a yo menm. E mal pase n ap mal pase. Epi nou la n ap gad nèg sa yo nan je. Nou la n ap gade yo nan je. Nou la n ap gade yo nan je. Chak mwa k pase, ou tande yo di w mwa a pral gen sesi, mwa a pral gen, mwa a pase trè byen, Ariel Henry ret sou pouvwa l menm jan. Rete mesye. Krisla m tande w di ou pral fè revolisyon. M tande w di ou pral pran Ariel Henry sou pouvwa a. Enben se chita avèk Babekyou pou nou fè sa. Chita avèk Babekyou, Babekyou reyini alye l yo pou nou fè travay sa. Travay sa nou ka fè l, nou ka fè l pwòp. Bon, si nou menm Ayisyen nou pa kanpe pou nou fè sa, kiyès k ap vin fè l pou nou? Si nou menm nou pa kanpe pou nou defann peyi a, kiyès k ap vin defann li pou nou? E pa etranje non k ap vin fè anyen pou nou. Blan an li menm, kote w wè l li fin asepte pou li ouvè mache l la, pou nèg al achte zam vin met nan men nou tout, pou gen dezòd, pou gen kidnapin, pou gen kraze brize. Lèfini, pou l pran de je l l ap gade nou, se pi byen kontan l sa, paske tout tan gen dezòd nan peyi nou an, li pi bon pou li. A e blan an menm ki ouvè mache l bay Ayisyen pou Ayisyen al lòt bò al achte zam pou antre nan peyi Dayiti. Tandiske li pa t ap vann, li pa t ap vann Ariel Henry zam pou met nan men lapolis, pito l ouvè mache a pou sivil al achte zam vin met nan men vakabon. Nou wè blan ansanm avè nou? Èske nou wè blan ap defann nou? Antoulèka, nou menm pèp ayisyen, nou pa konn sa nou vle, nou pa konn sa nou bezwen. Nou te leve nan bouda prezidan Aristide 2004, leve nan bouda prezidan Aristide, Nèg Boulos la ap abiye vakabon, abiye chen, abiye tout nèg sal nan lari pou al nan inivèsite al fè manifestasyon nan bouda Aristide. Ok, nèg yo pran Aristide y al ansanm avè l, kisa ameriken te fè? Ameriken te vini avèk Boniface, avèk Latòti, yo mete nan tèt pouvwa yo. Aprè sa kounye a, nèg sa yo ki te konn ap fè manifestasyon nan bouda Aristide la, nèg sa yo pa t ka fè manifestasyon non. Nèg sa yo pa t ka fè manifestasyon. Li te fè tire nan bouda yo lè y ap fè manifestasyon. Aprè sa, menm yo menm nan yo te pran konsyans, yo t ap di pito Aristide te la. Pito nou pa t voye Aristide ale, pito nou pa t bagay, poutèt Aristide pa t ap fè nou bagay mal konsa. Aristide pa t ap trete nou jan Latòti ap maltrete nou an. Entonse, kisa nou vle? Men kote peyi a rive jounen jodi a. Men kote peyi a rive. Nou gen yon lòt ansasen nan peyi ankò k rele Kaplim. Evens Paul Kaplim, ansasen sa ankò. Se yon lòt ansasen pou yo ta pran nan peyi a, pou yo ta mete yon kawotchou nan tèt li, ba l dife vivan. Poutèt ansasen sa, si w wè peyi a rive nan eta sa l ye a tou, li se yonn nan moun ki patisipe pou met peyi a mal, vin jwenn avèk André Michel, avèk Nenel Cassy. Poutèt nèg sa, Aristide te fè Prosper Avril pa tiye l, kote dèyè nèg sa te fin pran vè anba kout baton, Aristide te vin fè yo lage li, aprè sa menm li menm nan ankò, Aristide fè l te vin majistra Pòtoprens. Epi nèg sa ankò kounye a ki te vin kont Aristide, eleksyon fèt, nèg sa wè Aristide, lè sa pa t gen moun ki te gen moun dèyè l nan peyi Dayiti ke Aristide. Pou nèg sa te chita la ap di a eleksyon pa bon, eleksyon pa bon, se bay yo bay Aristide eleksyon. Pou nèg sa t al fòme konvèjans avèk blan ameriken. Pou yon pakèt otorite nan peyi a mete anfas Aristide pou yo te fè Aristide pa fè anyen. Kaplim, se yon nèg pou yo ta trennen mete l sou plas piblik, mete yon kawotchou nan tèt li, mete gaz epi boule l, epi pase pran Nenel Cassy, André Michel, Marjorie Michel, tout moun ki patisipe nan lòk Pòtoprens, nan lòk peyi, tout moun ki patisipe nan lanmò Jovenel Moïse, boule yo menm jan yo te konn ap fè avèk Tonton Makout. Poutèt Ayisyen se yon pèp ki mechan twòp. Ayisyen pa konn sa k ap fè yo byen. Nèg sa yo pa ta gen dwa met peyi a nan jan l ye jounen jodi a la. Men eta peyi a jounen jodi a. Men eta peyi a, pèp la pa gen kote pou l viv. Pèp la pa gen kote pou l viv. André Michel ki met peyi a nan eta l ye la pou André Michel nan peyi Dayiti ap byen viv. Kote nou pèp ayisyen? N ap dòmi? Pou nou kite André Michel avèk lavi nan peyi Dayiti toujou, li menm avèk Nenel Cassy. Bon, nèg sa yo menm wè yo te vwayaje, pran kòb peyi a vwayaje, mache manje nan tout gwo restoran ki gen nan peyi etranje. Hein? Epi nou menm pèp ayisyen, nan kisa nou ye jounen jodi a? E pa nou demisyone pèp ayisyen, e pa nou demisyone. Di m sa k ap fèt, di m sa k pase nou menm. M pa konprann. Ala traka mesye. Bon m ap tande bandi sa menm k ap voye gwo defi bay lapolis mesye. Adye! Bon nou pa gen leta non. Nou pa gen leta nan peyi a. Ki yon vakabon ki ta ka kanpe anfas leta pou ap voye gwo defi konsa ba li? Ou tande leta vin fè operasyon, w ap tann yo. O! Nan ki peyi bagay sa ka fèt? Sa pa ka fèt o Brezil, li pa ka fèt Chili, li pa ka fèt nan nenpòt peyi non. Pou tande yon vakabon t ap reponn lapolis konsa, li kanpe anfas lapolis, si lapolis vini, e lapolis k ap viktim. Epi lapolis la menm pè pase sourit, yo met kò yo yon kote. Epi lapolis pral fè operasyon, bandi gentan konnen, bandi gentan konn tout sa k pral fèt jiskaske pou y ap pran mikwo, pou y ap pale. Hein? Sa k pase nou konsa menm Ayisyen? Sa k pase nou konsa? Pa nou de tchong? Rete mesye. Monchè, e Jovenel Moïse ki antò, poutèt Jovenel, nou pa moun pou Jovenel Moïse t al mouri pou nou, non. Nou pa moun pou Jovenel Moïse t al mouri pou nou. Ay nou pa moun. Nou pa moun, non, nou menm Ayisyen nou pa moun. Si m wè nou ka kontribye nan met peyi a jan l ye jounen jodi a la, non, nou Ayisyen nou mal. Nou mal anpil. Ka w ap gade nan nenpòt lòt peyi, eleksyon fèt, menm lè eleksyon an te konteste, moun yo bay pouvwa a, li gen pou l fè tan l gen pou l fè a. Men nou menm Ayisyen, menm lè nèg la rete yon ane, nou wè se pou n tiye l. Menm lè nèg la rete 6 mwa, l ret 7 mwa pou manda l fini, nou wè se pou n tiye l. Gad kalite Ayisyen. Nou se moun kèlkeswa peyi nou ta ye a, yo ta sipoze maltrete nou poutèt nou mal anpil. Nou pa fè anyen k bon nan figi lemonn. Kounye a la, nou met peyi Dayiti nan yon eta deplorab. Ayisyen k ap viv deyò, yo pa ka antre nan peyi a pou y al wè fanmi yo, al pase ti moman a fanmi yo, pou jan ke nou met peyi a jounen jodi a. Yon peyi Dayiti ki te si bon, ki te si dous, men ni. Anpil chita la, y ap pale yon lòt mal. Yo toujou ap di, o, se Aristide ki te kraze lame, Aristide ki te kraze. Ameriken te kraze lame l la pou Aristide. E pa Aristide non ki te kraze lame. Ameriken te kraze lame l la pou Aristide. Poutèt, e pa t Aristide ki te fòme lame. Kòman Aristide t ap fè kraze lame? Ameriken te wè avantaj li nan men Aristide, li te kraze lame l la poutèt Aristide, poutèt se yo ki te ba nou lame sa a.